Oh, kote, kote. Maltrete, maltrete. Gon bravo ki rive, gon bravo ki rive. Maltrete, gon bravo ki rive. Eh, mesye, n ap repliye. N ap fè lòt bagay. N ap repliye, n ap fè lòt bagay. N ap fè lòt bagay. Se konsa, zanmi entènot, se yon moman difisil pou lopital jeneral. Wè, wè, wè. Vwala. Yo oblije repliye. Ou wè sa k bèl nan istwa, sè ke tout sa k ap fèt la, tout sa k ap fèt la, Ayisyen k ap fèt, Ayisyen avèk Ayisyen. Mwen sonje gen yon vòys ki t ap sikile sou rezo sosyo kote youn nan milat peyi Dayiti te di l ap mete zam nan men nou, l ap fè nou goumen youn antre lòt. Epi yo menm y ap aranje pou yo pran peyi. Nèg sa yo, èske yo pa tande vòys sa oubyen kisa pa enterese yo? Nèg yo pwogrese ak fòs, alò se sa sitiyasyon an la. Vwala, e nou wè, e sa ye nou ka di w sa se toujou e Monseyè Giyou. Yo! Li fou. Mesye fou. Kare, e nèg ame yo menm ki ap eseye tante e rive e tou prè e penitansye nasyonal. Deja nou menm la, n ap swiv nou wè. E donk nou t ap la, la. Pridan, pridan. Sitiyasyon konplike e bò lopital jeneral men nèg palè yo deside mete pye yo atè konplètman paske sitiyasyon an li menm li vrèman konplike nan espas la. Ebyen la, jan n ap gade la nou wè ke cha li menm k ap eseye fè bak la pou l eseye chache kontwòl la paske nèg yo te rive nan kafou bò lopital jeneral pou te eseye wè si yo menm yo ta bare men pandan yo menm yo ta y ap tante bare ebyen cha li menm li gentan parèt pou anpeche sa fèt. Alò sitiyasyon konplike zanmi entènot yo, nou menm nou la nou prezan e pou nou fè w viv sitiyasyon sa kanmenm. Bagay yo konplike chak jou, alò nou di w a chak segonn bagay yo konplike a chak popilasyon pou nou fè w viv e kijan sa ye zanmi entènot yo. Vwala, nou la, nou la, nou la e ta sanble, ta sanble nan lè la anba yo la gen moun ki viktim men nou poko ka rive paske sitiyasyon n ap tande la detonasyon li menm li ka fèt pi pre tanzantan Nou gen lise Toussaint la, bon, ta sanble nèg yo menm yo gentan gen kontwòl li, men cha li menm ap wè kijan yo menm yo ap eseye kalme sitiyasyon, men se pa yon bagay ki fasil, nou ka di w sa, se pa yon bagay ki fasil zanmi entènèt yo. Men kanmenm, aprè yon detonasyon, vwala, nou tande detonasyon, nou tande bagay yo konplike, bagay yo konplike zanmi entènèt. Nou prezan zanmi. Nou n ap, nou konn si nou ta apwoche, men nou la nou prezan zanmi entènèt yo. Fòk sitiyasyon, ayayay, bagay yo konplike. Deja nou menm. Pa gen jwèt non. Pa gen jwèt. Se la nèg yo te bezwen, yo rive la. Sa n te bezwen, nou rive, nou rive, nou rive, sa n te bezwen an nou jwenn li. Nou jwenn li. Kontwòl lise a. Pa gen jwèt. An dirèk depi Pòtoprens, Ayiti. Bagay yo tèt chaje. Pa gen jwèt. Lè nou dakò n met ansanm pou n kraze yon peyi, fòk nou tann rezilta. Lè nou touye yon prezidan ki te eli nan eleksyon, nou ranplase l pa yon seri de moun ke nou pa t konnen, yon seri de moun ke nou pa t konnen, se la n te bezwen rive, enben n rive la. Aranje nou pou n pran.